Nou sou yon semèn edmi. Nou pa janm gen nouvèl ou. Pa gen moun ki konn anyen de ou. M ekri w anpil e m rele w anpil tou. Mèch, m pa madanm ou. M pa fanmi w. Men w s on frè pou mwen. Paske nou kolabore 2 fwa deja. M se dènye atis ki monte menm avyon avè w n al Bahamas. M se dènye atis ki pran stage avè w. M se dènye atis tou ke ou te di ou fit avèk li paske ou bay randevou pou 2025. Pou nivo talan m, ou fè sa pou mwen. Frè m, pa gen moun ki gen nouvèl ou. Pa gen moun ki konn kote w ye. M ap soufri. E m panse nan kalib atis ke w ye, pawòl sa ta dwe pale plis. E m chak jou m pale ansanm avèk madanm ou. Chak jou m pale avèk mesye Bahamas yo. Pa janm gen anyen ki di. Pa gen moun ki konnen sa pou fè, sa pou di. M panse fòk nou jwenn yon rezilta final. Fòk nou konn sa l ye a. Fòk nou konn sa k ap pase a. Nou pa kapab ankò. Nou bouke, bagay la di. Fòk nou konnen sa k ap pase a. E jan m sot di l deja, nivo atis Mechanste, Mechanste se yonn nan atis nan nouvèl jenerasyon sa ki gen plis talan. Pawòl la dwe pale, li dwe rive kote pou l rive a. Fòk nou konnen sa k pase, kisa k genyen. N ap soufri anpil. Se sa k fè m fè ti videyo sa. E m pa swete fè yon lòt videyo ankò.